Bonjour, bonsoir, salut tout moun. Kòman nou ye? Se Markenzy ansanm avèk Darnid ki antre lakay ou jodi an, kote ke nou gon emisyon trè trè spesyal. Nou sonje nan dènye epizòd nou te genyen an, nou te gentan di nou ke n ap gon envite ansanm avè nou, kote ke li la jodi an, an chè e an os. Li pral gen pou l dyaloge ansanm avè nou, pou l pataje ansanm avè nou eksperyans santimantal ke l te viv, kote ke m panse nou tout pral tire yon pakèt, pakèt leson, nou tout pral aprann. Bon, m ap kite, m pale twòp, m ap kite Maken pou li fè rès prezantasyon yo. Mèsi cheri. Zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen salye nou tout ankò yon fwa, mwen di nou mèsi paske nou te pran san nou, nou te gade dènyè videyo a e ke nou te kòmante, nou te pataje. Mèsi anpil. Bon bagay. Bondye beni nou e mèsi pou ak tout moun ki te pote remak pou nou menm, ti kritik yo, kritik konstriktif yo, nou di Bondye mèsi pou sa. E jodi a, kòm nou te deja pwomèt ou, nou ta pral gen yon envite ki trè trè espesyal jodi a la, ki li menm pral vin pale nou enpe de yon sitiyasyon ke li menm li te veki nan yon relasyon. Alò, nou p ap di plis, n ap kite li menm pou li bay non li, men sèlman sa n ap fè ou konnen, envite espesyal sa a, se parenn maryaj nou, oke. Se parenn nou, se frè nou. N a ba w plis istwa yo pi devan, men se Bondye ki te fè nou kado parenn sa a. Alò, li menm, li pral prezante tèt li, epi pou nou antre dirèkteman, apre, lè l fin prezante, nou pral lapriyè, epi n ap antre dirèkteman nan emisyon jodi a. Apre sa, fò nou pran ti poz, paske. Non, yo konnen ti poz la, yo konnen ti poz la ap vini. Alò, n ap fè plas avèk envite nou jodi a, se li menm, parenn maryaj nou, k ap prezante nou tèt li. Bonswa parenn, bonjou. Bonswa parenn. Kòman w ye? Bonswa fiyèl mwen yo, bonswa Maken, bonswa Darnid. E mwen kontan jodi a pou m la avèk nou nan Le Dialogue. E avan tou, m ap salye tout fanatik Le Dialogue yo. Kòman nou ye? M espere nou byen pa la gras de Dye. M salye madanm mwen, m konnen k ap gade. M salye fanatik enkondisyonèl Le Dialogue ki se Manmi Jelen, Papi Jelen, salye nou. E m salye tout fanmi m lakay mwen, sè m, Manmi Jàn, tout moun, m salye nou dans le nom précieux Seigneur Jésus. Yes! Alò, nou wè li, se parenn maryaj nou, jan n te di w, li ba nou non l. Ah! Ou bliye ba nou non, ou bliye ba nou non. M bliye bay non an. Ah, fanatik yo, non an se Frè Mercidier Petit Frè. Kone. That's it. That's it, wi. Si w te gen toujou, si w gen toujou, ka toujou. Gen toujou, gen toujou, y ap konn rès yo, y ap konn rès yo pi devan. Y ap konn rès yo pi devan. Alò, mezanmi, kòm nou konnen nou pa janm fè anyen san lapriyè, nou pral lapriyè rapidman, epi pou nou antre danble nan emisyon an tousuit aprè ti poz, nou konnen ti poz la fò n pran n kanmenm. Aprè sa, n ap antre danble nan emisyon nou pou jodi a. Ann priye ansanm avèk nou rapidman pou Bondye li menm li kapab beni ti moman sa a. Ann priye ansanm. Seigneur Dieu d'amour, nou beni w, nou di w mèsi ankò yon fwa dèske w pèmèt ke nou te reyini ansanm a nou twa sa a. Chè Senyè, jodi a, kote ke nou gen yon envite pami nou, chè Senyè, nou menm ki toujou ap koute de konsèy, nou mande w va itilize l. Ou konnen ki istwa ke l pataje, ou konnen kisa ke li pral di. Nou mande w ke pou ou kapab itilize li, ou va, Etènèl Bondye, beni, chè Senyè, tout sa ki va di, ke ou va itilize l, Senyè. E ke moun k ap tande, moun ki yo menm te viv yon sitiyasyon parèy nan yon relasyon, k ap kapab geri kè ki blese, k kapab geri fwaye ki brize, o non de Jezi, paske pa gen anyen ki enposib avè w. Nou priye w nan non Jezi ki vit e règne au siècle des siècles. Amen. Ebyen, n ap tounen tousuit aprè ti poz la, zanmi m yo, ret branche. Ok zanmi m yo, nou retounen, nou retounen ok. Alò m konnen m konnen w pa t ka tann la pou vin tande kisa istwa sa ye men nou renmen zen. Bon wi, e parenn jodi a la monchè nou byen kontan pou n gen w kòm premye envite nou nan show a, ou konprann? Li pa t ka lòt moun, se parenn nan pou l ye, ou konprann? E nou sonje frè mwen, e kòm nou menm nou gen chans nou zanmi lontan, e ou te, nou konnen ke w te gen yon relasyon, ou konprann sa yo, ou te esplike nou kòman ke sa te pase, e tout bagay, konprann, te gentan, te kòmanse trè byen, epi e nan mitan wout, lè ke planifikasyon t ap vin fèt, prèske menm pou maryaj, menm yon bagay konsa, epi dyab la vin mete pye, li kraze bagay yo. Ou ka ba nou yon ti istwa de kòman sa te ye pou ou? Pale nou enpe de relasyon, kòman sa te ye, parenn. Ok! Ou konnen, se yon trè bèl sijè, men ki yon sijè ki enpe difisil tou, ki petèt kòmsi lè w ap gade kòman sa te ye yon moun ou te gentan fin abitye avè l, alèz avè l, epi pou yon tèl evènman pase konsa, li toujou enpe di, men li toujou bon pou nou esplike petèt jèn k ap grandi kounye a yo, demen si yo kapab aprann de story sa m pral rakonte yo a, petèt yo menm pou yo kapab konnen kòman yo kapab simonte avèk pwoblèm epi kòman yo kapab defann tou pou yo retire kò yo anba grif dyab la. Paske gen yon pakèt relasyon ki kraze, se pa jis mwen menm avèk moun nan ki te ka vle kraze, men dyab la bokou pou bokou ladan l. Sitou lè w pran relasyon, sitou lè w antre nan relasyon san ke ou te jis antre ladan l san w pa t met Bondye devan nan relasyon sa yo. Le pi souvan, dyab la gen priyorite sou jan de relasyon sa yo. Alò, m vle salye nou ankò e m vle remèsye nou tou pou paske nou fè chwa de mwen menm, non sèlman kòm premye envite e kòm envite jodi a pou nou vin pale de yon tèl sijè. Brèf, kòman sa te pase? Kòman l te kòmanse? E nou konnen trè byen mwen te isit Ozetazini m ap viv e ke fiyanse mwen mwen menm te Ayiti. Aprè yon peryòd de tan kote nou pase, m kwè de 2014, mas 2014 nou renmen, epi pou a pral abouti an fevriye 2017 kote se pral lafen. Oh, an 2014 wi. Nan menm ane nou renmen wi. Ou renmen mas, mwen renmen an desanm. Yeah, se menm ane, se menm ane, menm peryòd. Sa vle di, mas 2014 nou renmen, apre prè de yon long tan kote nou t ap kotize fi sa, prè de, te prèske pran 1 an, paske lè w renmen yon fi, mesye, fò m di w sa, lè w renmen yon moun, oblije ou fè sakrifis, ou soufri pou wè si w atenn objektif la. Se te yon moun mwen te renmen anpil, e m kwè ki te renmen m tou okòmansman, e m te fè anpil sakrifis pou m te arive konvenk li, epi fin konvenk li pa t sifi, e te konvenk manman l se te yon lòt kaskèt chinwa ankò. So, te gen anpil travay pou m te fè, ou konnen, yon sèl pitit fi nan yon fanmi, e li pa osi fasil pou yo pral livre l bay nenpòt ki jèn gason san yo pa konn ki moun ou ye an reyalite. Brèf, e kòman sa te pase? Jan m di nou an, renmen 2014, 2015, se te flè bèl lanmou e bagay nou te konnen, nou te sou, nou te sou yon gwoup des amoureux ansanm. E madanm ou ki te mwen, madanm ou te zanmi e fiyanse m anpil tou. Se te bèl love, bon bagay, moun pa ka dispanse moun yon moman. Nou nan travay la, se fòk n ap tèks, nou nan travay fò n ap pale, n ap kondwi machin, pafwa se kè n pran pou n rive lakay nou. Ou konnen lè w ap kondwi ou pa ka nan telefòn. Nou toujou evite pou n pa fè sa, men lè w tande nou resi fin travay pou nou pral lakay nou, cheri degaje w pou w rive vit pou nou ka pale. Se te toujou konsa l te ye, se te yon bèl flanm lanmou ki t ap koule vrèman vre, te gen lanmou. Te gen vi. E te gen anpil vi, soti 2014, 2015, 2016, alò 2014 nou renmen an mas, an mwad jiyè m al Ayiti. Nan menm ane sa? Nan menm ane 2014, m al wè l, epi prezante fè konesans paran, tou sa. An mwa, mwen retounen isit, an 2015, mwen mare kè m pa ale. An 2016, mwen al Ayiti ankò. Se te yon emèjennsi ki te fè m ale paske frè m nan, gran frè m nan t ap marye. Se mwen ki te parenn maryaj sa, m te oblije ale. Men mwen pa t vle al Ayiti paske m te tèlman bezwen non sèlman pa vle kòmsi manman fi an panse dwòl de mwen menm. Se renmen m vin renmen pou m vin pwofite, vin pran bile pou m ale pyafe. Men m te jis vle ret tann mwen prè pou m te tou marye. E ke mwen te gentan bay dat maryaj mwen. Dè 2014 la, m te toujou di yo an 2017 m ap marye. Sa vle di m t ap wè kòman m te ka tann 2017 la pou m t ale. Men brèf, frè m nan vin ap marye, li te fè chwa de mwen menm kòm parenn maryaj li. M pa t ka refize, yon sèl frè a mwen genyen. M pa t ka refize, m te oblije ale. Epi an 2016, nou wè, an 2017 kounye a la, lè m sot Ayiti apre maryaj frè m nan, m tou plane afè a manman m, m di manman, depi se pa ta yon ka emèjennsi lanmò, vini pou m vin Ayiti, se marye pou m vin marye. E fiyanse m te excited lè l te tande m te fè tèl deklarasyon sa. Li menm tou, n ap prepare, kòmanse ap fè yon seri de bagay. Preparasyon ap fèt pou maryaj nou rive e mete sou pye. Epi, briskeman, Mwen vin gen yon kouzin mwen ki t ap marye an 2016, nan desanm 2016 lan, 29 desanm 2016, e ke mwen pa t deside al Ayiti ankò. M di m pa prale, men li menm mwen fè tout demach, tout mwayen posib pou li ale nan maryaj la, antanke mwen pa la pou l reprezante, paske li te gentan reprezante tout fanmi an te gentan reprezante, e te apresye akeyi, e te apresye akeyi pa tout fanmi an tou. Epi briskeman, lè li ale nan maryaj la, apre maryaj la tèmine, la kounye a pral gen yon konfli ki pral kòmanse eklate. Pral gen yon diskisyon ki pral kòmanse eklate antre mwen menm e li menm. Diskisyon an ki sa l ye? E ke nou konnen mennaj mwen t ap viv Fondènèg, Vijil, a cette époque. Oh, ok. E nan yon lokalite sou komin Fondènèg. Epi, lè ke maryaj la tèmine bò sizè, senkè edmi pral nan sizè, li tèks mwen pandan m ap travay, li di m, cheri, e maryaj la tèmine wi, mwen p ap rete, mwen prale Fond, e mwen prale Vijil la, e aswè a. M di, lè sa a, ou p ap jwenn machin pou ale Vijil, kòman w ap fè ale Vijil, ou p ap ka ale, manman w konnen w lakay mwen, tout moun konnen lakay mwen wi. Ou p ap ka ale, o non, mwen prale wi. Li gentan rele, li di l te gentan rele zanmi li pou vin chèche l, l ap pase pran l, fòk li ale. M di a e pa lapèn, manman w konnen se lakay mwen w ye, ou p ap ka ale. Li di wi, fòk li ale. M di non, ou pa prale. La diskisyon kòmanse eklate. Kounya la, m di, w ap gen pou dòmi swa e kay matant mwen an ou nan maryaj oubyen kay sè m nan. Oubyen lakay mwen, se lakay mwen Kafou li te pre a. A, li pete diskisyon, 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 jis li arive desann kou li kite kay fanmi m, li al abouti kay yon frè l. Kounya la, lè l rive kay frè a, li rele m. Men se genlè, lè l rive kay frè a, m pa konn si l esplike frè a istwa a, bagay. Frè a di non, si l di w pa ale, w p ap ka ale, bagay sa yo. Kounya li rele m, li di anben, piske w te di m pa ale, m pa ale non, mwen kay frè m, m ap dòmi kay frè m. M di, la a toujou, li pa nòmal, paske m sonje epòk lè m te fèk renmen avè l, lè l kòmanse moute Kafou. Manman an te di m konsa, ki fè entèl moute Kafou, l ka dòmi Kafou kounya, se paske kay fanmi w l dòmi. Li te gen frè l, m pa t janm fè frè a konfyans pou m te kite l dòmi lakay li yon jou. Epi, se konsa istwa a kòmanse la. Epi, kont ap bouyi. Mwen menm ki fin fè tout sa m fin fè yo, li rete vre l pa ale. Se te tout te gen, tout bagay te gentan fini pou mwen. Paske mwen menm mwen te vle kontinye paske mwen renmen mennaj mwen. Nan demen si Dye vle mwen tèks li, jan m konn abitye tèks li, li pa reponn mwen byen. Li reponn an bon bann tan epi li jis reponn kòm yon senp etranje m te kontre sou wout mwen. Epi briskeman, lè ke mwen wè se konsa, m pa okipe l, m kontinye ap tèks li. Epi vin rive nan yon degre lè m santi m pa kapab ankò, epi m di a, Bebe, li pa posib pou nou ap viv jan w vle viv lan la. Se pa konsa nou te konn pale. Te gen yon pwoblèm antre nou, mwen te di w p ap ka ale, ou te tande ou pa ale. M panse se tout se fini. Mentnan nou ka rekontinye e panse vi nou ankò pou nou konn kisa n ap fè paske men jou ap avanse sou nou. Nou nan mwa desanm aktyèlman, men nou nan non, nou vin nan, e te 29 desanm. La a nou vin abouti 31, 30, 31, toujou dan di, pa gen pale. Premye janvye, sa se yon mesaj premye janvye, men m te genyen sè m ki ta pral Ayiti. Mwen achte kat, ekri kat voye ba li tout bagay. Li menm tou, li fè menm jès lan, lè sè m ap retounen, li achte kat, ekri kat voye ba mwen tout bagay. M panse tout bagay ok. Men, malgre li ekri kat voye ba mwen an, sa se lòm nan ki ekri l. Men pouvwa Satan k ap dirije lavi l nan moman an, se pa sa l te wè, l te toujou wè ki te kenbe menm kont lan ap e nouri kont lan ki te genyen an. Sètadi. Mwen tale cheri. Non, sètadi lè w di nouri an, sètadi li te, malgre li te stil voye kat lan, li stil ap pede repete w sa k. Non sèlman, non sèlman pede repete m, sa vle di Nou jis ap pale tankou de zanmi, kou n ta vle enkli lanmou ladan l, li di non, li pa wè, li pa wè li menm avè m. On sèl kou a. On sèl kou. Yeah, on sèl kou a, li pa wè li menm avè m ki pral gen yon relasyon, e m pa fè l konfyans, m pa fè l dis, m pa fè l dat. Bon, m pa wè kisa pa fè konfyans te vin rive la tou, paske se jis w ap deplase, mwen di w non w p ap deplase. M panse li te jis yon senp dezobeyisans. Paske si ou renmen avèk mwen, nou aple pou nou marye, m kwè fòk mwen kòmanse obeyi avèk ou, dè le kòmansman fòk ou kòmanse obeyi avè m pou w moutre m se nan renmen pou w wè kòman maryaj la pral ye. Epi, se te. Non, se sou pwen sa wi, paske lè, pandan w ap pale la, m ap gade sa Labib di a pou fi yo soumèt yo a mari yo a. Byen se vre nou potko marye, men se, nou te fiyanse, nou pral marye. La pa t gen soumisyon. Pa t gen soumisyon. Pa t gen soumisyon. Pa t gen soumisyon la. Tandiske se nan enterè l ou te ye. Pa t gen soumisyon. Nan enterè l mwen te ye, paske rezon an li te kòmanse fè nwa. Li kòmanse ta, e ou konnen n ap viv nan yon peyi ki gen ensekirite. Li yon jèn fi, m pa t vle kòmsi pou li te pran risk lan pou l ale. E si l te pran risk lan l te ale, yon malè te rive l. Otomatikman, manman l t ap vin repwoche, manman l t ap di, Se nan maryaj kay kouzin ou l ale. Anplis, ou wè l prale lè sa a nan lè sa a, si w te renmen l ou pa t ap kite l ale. M pa t vle mòd repwòch sa a rive sou mwen annapre. Men li menm li pa t wè l konsa. Non, men se pa, se yon bagay ki nòmal. Mwen menm, okontrè, m te konn fè, lè epòk madanm mwen Ayiti, m te konn fè sa lè pandan n renmen. M te konn fè sa eksprè menm. M konnen l gon kote, tankou m gen dwa konnen l gon kote enpòtan l prale, yon kote ki vrèman se yon kote li sipoze ale, m di l non l pa prale. Alò, pou m byen di nou, relasyon sa a se pa yon relasyon kòmsi volonte Bondye pa t ladan l. Mwen menm se konsa. N ap vin sou pwen sa a, n ap vin sou pwen sa a. Se konsa m kapab konstate l paske m t ap goumen dè le kòmansman. Dè le kòmansman. Soumisyon an, sa w fèk sot di a la, se yon bagay m pa t janm jwenn nan relasyon sa a. Wè, sa e tou pou m di w. M te konn fè madanm, m te konn mande l pou l pa ale menm, jis pou m wè kòman l pral reyaji. M di l non, pa prale. Byen ke se, m pa di l pou tout bon non, m konnen aprè m ap di l li mèt ale, but dèfwa m konn just di l pou m teste l. Pou m wè, pou m wè, pou m di l, m di l non, pa prale, pou m wè ki reyaksyon l ap ban mwen. Epi, jan m vin di w lan, se konsa, depi 29 desanm nan, pou abouti 29 fevriye, epi dènyè grenn klou k pral kloure sèkèy la, se 29 fevriye. Sa k pase? Sa k te pase? Ban nou. 29 2017 kote men manman l te tèlman renmen m, apresye m, manman an te toujou ap di pitit gason m, e m ap priye men nou p ap pèdi batay la e m p ap pran wont sa a nan men dyab la. M pa t vle, se pou relasyon mwen ak pitit fi m nan mache, m pa t vle kòmsi e pèdi batay sa a, m ap priye. Epi manman an vin pran yon randevou avèk pastè legliz yo. Y ale nan legliz yo epi pandan. Yon kesyon, sorry. Sètadi, pandan w ap konfwonte pwoblèm yo, ou te vin met paran l okouran oubyen li menm ki te chwazi mete? Non, mwen menm m te oblije mete manman an okouran paske m te vin pa t kapab jere l pou kont mwen ankò nan fason li ta prale a. E tout, lefètke tout moun te konnen, manman an te konnen, e lè m wè l nan liy li prale a, m te oblije mete manman an okouran. Paske mwen menm m pa t vle give up, m pa t vle bay vag, m te vle ale jiskobou. Paske mwen menm m pa t vle pran defi sa nan men Satan ledyab. Men pa kont li menm, li pa t gen menm volonte avèk mwen menm. Li te bay Satan opòtinite a pou manifeste nan lavi l li menm. Kounye a, lè manman an ale nan randevou avèk pastè a, manman an la, li la, plis pastè a te la. Mwen menm, m te sipoze la sou liy telefòn, men lefètke mwen vin nan travay, m pa ka itilize telefòn, m di manman an, ou konn tout sa mwen ka di, tout sa mwen vle, ou mèt pale nan non m. M te bay manman an manda, kredi pou l pale nan non m. Epi lè vrè fin diskite, pastè a poze yo kesyon, yo reponn. Epi manzè rete, li di pastè a konsa ke li pa deside marye ankò. Se li menm ki te fè de chwa l pou l te renmen, ni li menm ki pastè a, ni manman an pa ka fòse yo rete si yo wè l pa bon pou li, li pa deside marye ankò. Men, pa deside marye a, se apre kèlke jou manman an pral dekouvri ke se te yon lòt kou de kè l te gentan genyen, se te yon lòt moun li te gentan gen nan vi li. Talè. E sa vle di nan ti peryòd tan kont. Ban m pran ti dlo, ban m pran ti dlo. Ban m bwè tou. Yeah, nan ti peryòd tan kont lan, lè sa manman an pral dekouvri ke se menm mesye sa a mwen pa t vle li pran woulib nan men l nan pou li te ale vijil la. Ebyen se menm mesye sa ke li te gentan renmen avèk li. Sa vle di, se konsa istwa. Tout pandan fiyanse avè w la. Ya. Se pandan, se konsa istwa a te kòmanse, e se konsa li pral fini tou. Lè manman an vin di m bon, li sa l di, men manman still kwè nan lapriyè, manman di, m pral sou montay. M di non. Montay sa ou pral sou li a manmi, priyè a ap moute sèt men gras la pap desann. Paske depi l fin di li pa vle a, mwen menm otomatikman, m pap al soufri nan maryaj. Prefere m soufri nan renmen an, men m pap al soufri nan maryaj mwen. M di al fòse marye avèk fi sa, l ap yon katastròf, y ap yon frèt pou mwen pi devan. Yeah, paske yo toujou di prefere, yo toujou di prefere 10 fiyansay kraze ke yon sèl maryaj kraze. Se pawòl sa a m te vin mete an pratik tou epi m te vin ap reflechi, epi m te kòmanse ap antre ap pran konsyans tou, m di kèt. M di, relasyon sa a, okòmansman, lè m te fin fou ap kotize fi sa a, m pa t janm te pran yon segond nan lavi m pou m t al lapriyè, pou m te envite Bondye nan relasyon an. Tout nou vin renmen, prale, m pa t janm te pran lapriyè paske m te, m potko vrèman vre pran Kris oserye, pran levanjil oserye. Epòk lè mwen te renmen avèk demwazèl la, byenke li menm li te deja yon manm ki te legliz. Men malgre sa tou li menm tou li pa t yon moun ki t ap priye tou. Paske si l t ap priye, tout istwa sa pa t ap ka rive nan lavi li. Yeah. Se konsa, relasyon an vin pran fen. Epi lè manman an te vin di m l ap priye, m voye chèche tout sa m te gen nan men li, lakay li. Manman an rive, manman an di l p ap bay yo. Li menm tou nan moman sa kounya la manman an vin ap bal pwoblèm epi li pral fè yon kout gidon. Li pral rele m pou l di m konsa, non m pap bay bagay yo non paske oh nou te gentan gen dizon pou nou marye se bagay maryaj m ap prepare. Oh oh bon li te di l pap marye. Fon ti tann, lè l di se bagay maryaj l ap prepare m di bagay maryaj w ap prepare pou ak kiyès? Oh mwen menm avè w. M di non ou fè yon erè. M di, si w t ap prepare bagay maryaj mwen menm avè w, lè w te gen dènyè reyinyon nou te gen avèk pastè a, ou t ap di pastè a w ap marye. Ou te di pastè w p ap marye, e kòman w pral kanpe devan nan kò la pou di l w ap marye? M di m pa ka nan jwèt timoun sa a. M di wè renmen an ka kraze. Men si maryaj la kraze, n ap soufri plis paske w pa janm konnen le jou menm nou marye, ou ka tonbe ansent pou mwen. Al marye avè w, ou fin fè yon pitit pou mwen epi m pral separe avè w, pitit mwen pral soufri, li di anpil. Epi, se konsa, 29 fevriye sa te fini. Menm kote a mwen menm tou, m te pran konsyans. M te vin pran jenou m, mwen remèt Bondye tout mwen menm. M di Bondye m bouke chwazi pou kont mwen, e mentnan chwa a nan men l. E se konsa, li ta pral beni m avèk yon fi ki fè lajwa kè mwen. Avan w rive la, avan w rive la, nou kontan, nou kontan sa, men avan w rive la, m sonje w te di m ke dat ou te, dat ou te gentan gen dat maryaj nan mwa pou n te marye a. Ou renmen zen anpil Fidel. Non, men mezanmi, fò n fè moun yo konnen kòman istwa a pase, mezanmi. Ou renmen zen anpil. Brèf, epi sa se sa, sa youn nan pati ki te pi, ki te parèt bokou pi chokan, men mwen menm m te jis konsidere l kòm yon viktwa, paske nou te planifye pou nou te marye 17, 19 out Ok, 2017. 2017. Renmen an kraze 29 fevriye 2017. Guess what? 17 out, 19 out 2017 sa a, Wi, gen yon maryaj ki fèt kanmenm. Waw. Se ke ex fiyanse m marye nan menm dat maryaj li te gen pou te marye avè l la. Waw. Wi, sa vle di, mwen m twouve se te yon presyon, se pa t yon bagay ki te vyen de li menm, byenke li te jwenn presyon manman an, manman an te vin di, bon, piske mwen ta pral marye, li te bay dat maryaj, epi l wè nèg la vin fè sa yo vin fè a la, epi manman an te vin mete yon presyon sou do yo, epi yo te arive marye. nan menm dat nou t ap marye, nan menm legliz ki te bay piblikasyon maryaj mwen menm avè l la, menm legliz sa a selebre maryaj la, menm pastè sa a ki te fè reyinyon ant mwen menm avè l ki te di l p ap marye a, menm pastè sa a marye l avèk lòt moun sa a nan menm dat la. E pa ti kou non. Non, non. Non, istwa sa, anfen, m pa vrèman wè sa pou m di, non. Kòmsi maryaj la toujou fèt nan menm dat la, men se pa maryaj pa w la. Se pa pa m nan. Waw. Waw. Men monchè parenn sa, kou sa nou konnen l di anpil. Nou konnen kou sa se yon kou ki di anpil. Wi, li di, men gras Bondye te nan lavi mwen e m pa t konsidere l kòm yon echèk. E se te yon posibilite m te jwenn nan lavi m pou m te kole pi prè Bondye. Pou m te rete nan lapriyè pi plis. Paske, ou konnen se youn nan moman kote lè jan de bagay sa yo rive, yon pakèt ide ap goumen ansanm, ide negatif, ide pozitif. Men m te chwazi, m te chwazi rejte tout sa ki negatif yo. M te pran pozitif yo. Se sa, se sa. M te rete nan lapriyè pou m te kapab e kapab toujou jwenn favè Bondye nan lavi mwen. Epi tou. Bon, yes. Se sou sa nou gen yon kesyon nou ta pral poze. Ay nou gen, bon, kanmenm fò nou poze w kèk kesyon paske aprè yon kou konsa, ou fin pran yon gwo kou konsa, mezanmi, fò ta di pèp la, fò ka di pèp la, Kisa sa te fè nan ou lè sa fèk pase a? Paske nou konnen, m ap bay, m ap pran, m ap poze premye kesyon an, cheri. M ap bay premye kesyon an. It's okay. Menm devan lanmò. Non, sof devan lanmò. So, yeah, pa anyen. M konnen gen moun, si se yo menm ki viv yon sitiyasyon konsa, gen nèg, sa ka pouse yo al bwè alkòl, yo tonbe bwè, yo tonbe bwè, gen moun ki ka menm touye tèt yo menm. Yeah, gen moun ki ka touye tèt yo pou fi. Se yon gwo kou, ou konprann? Se yon moun ou te renmen, yon moun ou te gentan gen pwojè maryaj, fin fè prezantasyon devan fanmi, tout bagay sa yo. Ki jan ou menm, ki efè sa te gen sou ou lè l fèk fèt la? N ap pale lè sa fèk fèt la, ki efè l te fè sou ou dirèkteman? A vrè di, wi, jan de sitiyasyon sa yo konn fè jèn gason tonbe nan alkòl, vin gen hèn nan kè w, yon pakèt bagay negatif, men mwen menm, avèk gras Bondye, m pa t tonbe nan alkòl. M te kontinye al travay, m pa pèdi yon jou travay. M kontinye al travay, moun lakay mwen pa janm, malgre ofon, mwen te gen pwoblèm, men wè m lakay mwen, m toujou souri avèk tout moun lakay, anndan lakay mwen. E sè m nan te, se yon sè m gen ki renmen m anpil, ki apresye m anpil tou, ki toujou konn tout sekrè m. Lè li ap eseye apwoche m pou l konnen ki kòman sa ye, m toujou pale avè l nice, byen. Li pa t janm wè kòmsi vrèman èske m gen yon bagay anndan m k ap manje. Men, wi, pandan m ap reflechi, m te toujou ap reflechi, men pandan m ap reflechi, m te toujou ap di Bondye, ke volonte Bondye fèt. Pandan w ap reflechi a, èske kòmsi sa pa t vin fè kòmsi ou vin gen yon hèn pou fi, kòmsi pou di, paske gen anpil moun m konnen, gen gason ki gen dwa di, bon, poutèt sa l fè a, m ap fè yon lòt peye, gen moun se lè sa l gen dwa antre nan vagabondaj pou l fè. Mwen pa t gen hèn pou fi paske premyèman, mwen se yon moun ki kwè nan fanmi. M te toujou reve gen yon fanmi, yon bèl fanmi pou m gen madanm mwen, pitit mwen la pou n ap byen viv, pou n ap fonksyone. E m te toujou di tou nan lavi, yon sèl so pa so, de so pa so. Tankou nou sot di talè a, prefere 10 000 fiyansay kraze, nou pa gon maryaj ki kraze, paske sa pa ta ka fè m pa vin kwè nan maryaj. Tout moun pa menm nan lavi an. Se sa. Moun ou kontre jodi an ki fè w yon bagay ki mal lan, demen si Dye vle pa panse chak, ou pa ka mete chak moun nan menm panye. Se sa. Sa vle di whatever moun ki gen yon sitiyasyon konsa ki rive sou yo, ki yo konfwonte l, yo kite yo tonbe nan alkòl, tonbe nan bagay, se petèt moun nan pa gen Jezi nan lavi l avan tout bagay. Wè yn fwa ke w gen Jezi nan lavi w, gon pakèt bagay ki pa ka rive jwenn ou. Ou pa ka tonbe nan bwè alkòl, ou pa ka tonbe nan fimen pou yon pwoblèm konsa, kèlkeswa fòm pwoblèm nan ye. Se jis remèt li avèk Bondye, Bondye menm ap pran direksyon kè w. L ap mennen w nan pò ou bezwen rive a. E m te jis, wi, panse avè l, wi, reflechi, wi, m di m gaspiye prè de 3 zan nan vi mwen kote m te ka gentan gen yon fanmi oubyen m te ka gentan 3 zan renmen avèk yon fi pral prepare maryaj nan men ane ou pral marye a sa vle di renmen sa kraze ou konnen se totalman fè bak la ou pral pran ou pral pran rekòmanse ankò pou pral pran tan pou jwenn pou jwenn yon lòt fi pou pran tan pou koze avèl ankò bon imajine ou te fin gate avèk se sa pafwa gen de relasyon konn gen menm bliye ou bliye koze m pap ba nou manti mwen menm madanm m gen la kounya la bon m bliye koze si m ta jwenn avèk ou m pa konn kòman pou m pral koze avèk yon fi ankò pase mwen kwè nan relasyon mwen kwè nan fanmi mwen gen madanm mwen sa vle di m pa met nan tèt mwen ankenn moun pral enterese m ankò sa vle di tout sa m ap panse kounya la mwen panse pou madanm mwen avèk pitit mwen. E pou m di nou byen, fò m di nou Bondye beni koup la e nou konnen. Wi, se sa ou t ap di Bondye ba w. Mwen marye, Bondye ba mwen bèl pitit fi, yon bèl madanm, e mwen rejwi nan fanmi m, mwen fyè de fanmi m, mwen kontan avèk fanmi mwen. E jounen jodi a, sa vle di se gras Bondye lè ou kòmsi ou mete w nan pozisyon pou Bondye sèvi avèk ou, bon kite Bondye fè travay li lakay ou. Bon, kòm se zen ap bouyi, manman m mande w, konbyen tan apre sa te pran pou te fin jwenn madanm ke w gen nan vi w kounye a, ke Bondye te sere pou ou? Sa pa t pran lontan, sa pa t pran lontan, paske m te jis de mwa fevriye a, sa te pase, epi m te kòmanse ap priye, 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 m di Bondye bon, Chwa yo toujou vyen de mwen menm, mentnan kounye a m kite pou l fè chwa, pou l mete yon moun sou wout mwen, pou m kapab jwenn, pou m pale, epi ki pou ban m madanm pa m nan ap chèche. Epi se briskeman, mwen genyen madanm mwen, a sèt epòk ki te zanmi, pale, nou te konn pale deja, m te, li te gen yon gran sè l ki te kondisip mwen, bon zanmi m. Epi nou fè yon pakèt tan nou pa t janm pale. Epi se le moman pandan n rive nan mitan mwad mas konsa, epi telefòn mwen sone, lè m gade m wè li k rele mwen. Epi lè l rele m, m pale avèk li, li pale, epi nan pale, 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 Nan next day, m vin rele l, epi pandan m pale avè l, li mande m kòman moun yo ye, li mande m kòman mennaj mwen ye. La l blese m. Epi, ou konnen pa gen mennaj, m di l, m di pou le moman pa gen mennaj, m gen yon relasyon kraze, epi menm m mande l kòman mennaj li ye tou, li di m li pa gen mennaj. M di ou serye ou pa gen mennaj? Non. M di, sa k pase? Li te genyen l kraze oubyen poko genyen menm? Non, mwen poko fè mennaj ditou. M di, oh. M di sa se moun pa m nan Bondye te sere pou mwen. Pou yon jèn fi nan laj sa, prè de 27 an daj, pou poko renmen, m di, waw. M di la, en en, m p ap kite chans sa ale. Epi, m file zepon m, m mete bòt mwen nan pye m, m al nan lagè. Alèz. Epi, pale, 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 bon. Aprè prè de mas, avril, me, jen, prè de 4 mwa. E li te vin di m wi, nou renmen. Pale avèk paran l tou sa. Epi, kòm etan done se yon moun mwen te gentan rekonèt. Wè, bon, si ou di se yon moun ou te grandi avè. Non sèlman gentan rekonèt li, epi tou, mwen santi volonte Bondye te nan relasyon an tou. San pèdi tan, an mwa dout, M al Ayiti. E nan menm epòk ou t ap fiyanse a madanm ou. Oh, ok, ok, vrèman. M al Ayiti, epi mwen rankontre avèk fanmi yo, paran m rankontre. A m tou di an 2018, m ap marye. Ou pa pral kite anpil tan pase ankò. Non, imajine w ap granmoun, paske toutotan ou ka marye pi jèn, li pi bon pou ou. Lè sa a, si w vin gen pitit, ou wè grandi pitit ou, li pi bon. Wè, wè. E mwen menm, m te jije li te lè, li te tan pou mwen te marye, kite estati timoun kay paran toujou, paske ou konnen lakay nou, nou gen yon respè, menm lè m te isit, m t ap viv, m te gen responsab tèt mwen, men m te toujou sou titèl manman m ak papa m, sa vle di m te toujou konsidere se devan pòt manman m ak papa m nan m ap viv. E mwen menm, li toujou lèd lè w gade wè yon jèn gason a 35, 40 an, ou lakay paran w toujou. Wi, li pa bèl non. Li pa bèl, li pa bèl menm, w ap fè dan zòrèy kay paran w. Li pa bèl, bon, e byen rapid, m te marye, men m pa regrèt. Bondye ba m yon bèl fanmi, bèl madanm, bèl pitit. E mwen trè fyè. Sa vle di nou kapab di, kou sa Bondye te kite w pran an, paske l konn sa l te sere pou ou. Se si. Ok, Bondye konn kisa l te sere pou ou. Waw, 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 se trè, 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 se vrèman yon trè, trè bèl istwa. Pou nou wè, aprè, menm jan yo toujou di a, aprè tout tan fè nwa a, gon jou kanmenm l ap jou. Wi, epi Bondye. De jou menm li jou, pa janm gen fè nwa, pa janm vini ankò. Amèn wi, Bondye te sere sa pou ou, ki se sa, se te afè pa w. Men, e avèk kisa ou te arive? N ap poze m anpil kesyon la. M manke, m manke. A, ou mèt ale, ou mèt ale, m kite sa pou ou, m kite sa pou ou. Non, mwen menm, kesyon m t ap poze, m t ap poze w, m t ap mande w ki konsèy, tankou ou konnen ka pa w lan li espesyal, se vre, men gen anpil moun ki gen dwa ap viv yon sitiyasyon konsa. Panse ke oditè yo ap gade la, panse yo ka gen yon moun, Bondye pa, Bondye itilize w, paske dèfwa lè w gen yon bagay k ap, li toujou bon lè w gen yon bagay ki pase w, pou w rakonte moun li. Paske yon moun gen dwa ap viv li, panse se sèl li menm k ap viv li. Ki konsèy ou ka pote pou remonte moral li? Ki jan moun nan ka remonte, ki jan l ka veki avèk moman sa pou l pa pèdi tèt li? Paske lavi fini pou li, pou moun sa dèfwa. Li panse lavi fini. Alò, avan m reponn kesyon sa, e nou rive sou tab, nou rive vini avè m nan le dyalòg jis tout sekrè ki te kache pou nou yo, nou rive jwenn yo kanmenm paske antanke zanmi mwen, bon zanmi m, se ke gen kèk bagay m te toujou pa t janm pataje avèk nou nan istwa sa paske li pa yon bon, li pa yon bèl istwa pou ap rakonte moun, se yo. Mwen te gen, m raple m se yon grenn zanmi m genyen ki te, m te rakonte enpe bokou prèske tout istwa sa. Men se pa yon istwa m te janm rakonte avèk pèsòn moun. So, m te jis pran bal mwen ofon. M te jis pran bal mwen ofon, men sa ki te enpòtan pandan m pran bal mwen ofon an, m pa t kite ni sigarèt ni alkòl vin bon zanmi m. Men m te chwazi zanmi Bondye. M te chwazi rete nan lapriyè, m te pran jenou m e m ap priye epi jis pou Bondye te kapab fè wout li fè avè m nan, ban m direksyon ke l ba mwen jounen jodi an. E se sa m pi kontan nan istwa a tou. Bon, avèk le dyalòg jodi an, nou fini pa konnen yon pakèt bagay ki te prive pou mwen. Se enteresan. Bon, konsèy mwen genyen pou jèn nou yo. Pale a piblik la. Konsèy nou genyen pou jèn nou yo avèk koup marye nou yo oubyen moun ki fiyanse nou yo, kèlkeswa moun ki nan yon relationship ki angaje avèk yon moun, e premye bagay nou dwe fè se rete nan lapriyè. Sa se premye konsèy kle ki pou sove chak relasyon. Se lapriyè. Baz la sipoze fèt nan lapriyè. Wè yon fwa ke ou pa priye, ou bay Satan opòtinite pou antre nan relasyon sa, e Satan depi l antre ou konn kisa l genyen deja. Plan li pa gen la pou l konstwi, li plan l se pou li divize. Wi, si n ap pran egzanp sou istwa pa w la, ou wè ti diskisyon, yon senp ti bagay trè senp, li jwenn yon ti twou vid. Si okòmansman ni mwen, ni èks fiyanse m te nan lapriyè, whatever relasyon sa l te vin genyen an, li pa t ap kapab genyen li. Bondye pa t ap bay Satan opòtinite pou l vin antre ladan l. E ti diskisyon sa n t ap genyen an, t ap gen soumisyon antre nou. Nou t ap jwenn yon chemen dantant. Lefètke m te di l dòmi kay sè m nan, li t ap annik rantre kay sè m nan tou dwat. Li t ap sonje manman l te di l pa fè l konfyans pou l dòmi kay frè l. Li t ap annik ale kay sè m nan, l al dòmi epi pa t ap gen diskisyon sa yo. Jounen jodi an, li t ap gentan la ap viv ansanm avè mwen, sof ke nou t ap ansanm. Brèf, men lefètke li pa t nan lapriyè, li te, nou te kòmsi bay opòtinite sa a pou Satan te antre, jounen jodi a, li yon kote, mwen yon kote, li gen yon lòt vi, mwen gen yon lòt vi. Epi, lòt bagay, m te kapab toujou di, e zanmi yo, envite yo, lè ke w gen yon relasyon, toujou chèche konnen moun ou gen nan moun an. Dabò. Nou te bay youn nan pwen sa yo avan. Chèche konn moun nan avan menm ou marye avè l. Paske jan m di w lan, prefere fiyansay la kraze, prefere renmen an kraze, maryaj la pa kraze. Lè w konn moun nan, lè w fin konn moun nan, moun nan konnen w konn tout sa moun nan renmen, tout sa moun nan pa renmen, lè sa a, ou kapab evite yon bagay ki ta pral fè kont li pou kraze relasyon an. Paske si li menm li te pran tan pou li te konn ki moun mwen ye, kòmsi lè ke m parèt m te vle, m te renmen soumisyon, petèt jou a li te obeyi, sa pa t ap rive la. Men, m kapab di, si l pa t rive nan jou a, li t ap rive kanmenm. Paske, an nou pran egzanp, se moun sa a, li ta pral pran woulib nan men l pou al lakay li, a sa moun sa a l al marye. Sa vle di, sa k pou di nou konbyen tan li te gentan gen renmen avèk moun sa a deja. Sa vle di, se te yon bagay kòmsi ki t ap toujou rive nan wout, li pa ka kontinye. Mwen menm, grenn sa m ka di, se ke l pa t nan volonte Bondye. Si l te nan volonte Bondye, se pa konsa l t ap fini. Se sa, wi. Se pa konsa l t ap fini. Se sa, wi. A wi, alò se te trè, mèsi parenn pou konsèy sa ou te pote pou moun yo. E m kapab di nou te enjoy ti istwa a, ou konprann, istwa a pou nou wè kòman ke Bondye soti lwen avèk li, paske gen de moun aprè yon katastwòf konsa, yo kapab tou di yo menm, yo pa nan afè maryaj la ankò, yo pa nan afè fanm ankò, yo chita ap mennen yon vi debòch, ou konprann? Sa te ba mwen plis fòs pou m te kòmsi e mande Bondye pou l ban m madanm pa m nan le pli vit ke posib. Se sa wi. E Bondye fè l, li Bondye fè l vit tou. Bondye fè l. Se yon wont li ba yo. Bondye fè l trè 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 vit. Paske m te di sa li pa kalòt, m p ap pran defi sa nan men Satan. Son kalòt Bondye bay dyab la. Paske pa m di w, avan 2008, 2009, mwen gen yon pastè m te byen avè l pandan m t ap viv Ayiti. E pastè sa bon zanmi m, te toujou konn vin lakay mwen chita n ap pale e fè politik nou ansanm, pale de vi sosyal e Ayiti sitou jenès lan. Epi men pastè sa se youn nan pastè kòmsi ki te enpe kite e volonte Bondye pou l te kite kòmsi trèy satan an dèfwa ap mennen l. Epi yon bon jou, li petèt te gen yon diskisyon avèk madanm ni, m kwè, epi li vin lakay mwen. Ki grenn konsèy ou konn konnen pastè a pral ba mwen? Frè m, e m ap di w sa zanmi m, ou wè w poko marye, mwen m regrèt m te marye. Si m mouri m pa t janm, si mwen menm, si m potko marye m pa t ap janm marye ankò. M di, m gad misye tan, m di men pastè, m kwè se yon pastè w ye? Li di wi. W ap preche levanjil wi. Men lè a m poko konvèti non, byen antandi. M poko konvèti non, m stil nan mond lan, men l te zanmi m. Sa vle di, okòmansman li te konn preche m levanjil. Men, le moman kòmsi li pral kòmanse bagay la, li vin pa preche m levanjil ankò, li vin kenbe kad amitye a. E li te konn vin achte lakay mwen nan boutik la, men li te kenbe kad amitye avè m. Epi li di men, si mwen menm si m pa t marye, m p ap marye ankò. M di men, sa se pa konsèy yon pastè pou ap bay. M di mwen m poko, m di mwen m poko marye. Lè w di sa bò kote m antanke yon pastè, kisa w di m fè? Ou di m pa marye. M te di, mwen si m ta gen yon konsèy pou ou, m t ap di w pa marye. M di m chase w. Paske m di, mwen m kwè nan maryaj. Premyèman, tout grann sè m yo, grann frè m yo, gran frè m nan m genyen an, li potko marye sèt, li t ap viv avèk madanm li, men grann sè m yo, yo pa t janm te konnen vi plasaj. Se te marye yo te marye nan kay avèk mari yo. M pa t janm te rete. Men lè sa a, lè bagay sa a rive, m di, Hum! M di, ou konnen gen de moun nan antouraj ou ki ba w yon grenn konsèy, ki pwononse yon pawòl. Pawòl sa konn ap swiv ou. Men m pa t vle kite. Non, lefèt ke w te chase l. Yeah, lefèt ke m te chase li, m pa t vle kite sa swiv mwen tou, kòmsi pou m t al pran konsèy misye antanke yon pastè, pou m te di m p ap marye. Sa te pouse m antre nan lapriyè pi plis e ki ban mwen fanmi m genyen jounen jodi a la. Amen, amen. Alò nou vrèman beni nan istwa a, nou vrèman beni e nou kontan, nou di mèsi a nou chak ki te rete branche pou nou te tande istwa sa a, e ou menm ki t ap gade, ki kapab gen yon pwoblèm ki te pase nan yon relasyon, kit swa ki te viv yon bagay apeprè menm jan an, ok, paske sa rive anpil, sitou lè moun yo ap gen youn k ap viv a leksteryè, konprann? Sa rive anpil. Dèfwa, li konn rive pa bò, moun nan se pa bò isi li ye oubyen moun nan se Ayiti li ye. Jere relasyon a distans, li pa fasil. Li pa fasil, men lè ke ou konn moun ou gen nan moun nan, moun nan fè w konfyans, ou fè l konfyans, epi ankò, lòt bagay ou toujou bezwen lè w genyen relasyon madanm avèk, ou menm avèk mennaj ou, oubyen madanm ou, Ou wè depi nan fiyanse, se kòmanse bati yon, e m te kapab di yon ministè priyè. Kote pou nou toujou priye ansanm. Ansanm. Enpòtan. Yeah, lè nou pral dòmi, toujou priye ansanm. Sa se youn nan bagay mwen te genyen avèk madanm mwen epi ki toujou respekte. Bon, dèfwa, konnen, fatig travay, gen dwa vini la, nou kouche, nou pa priye ansanm. Men, depi nan renmen nou te gen pratik sa a, e jiskaprezan nou toujou kenbe l. Ki enpòtan. Ki enpòtan anpil, se kontinye priye ansanm. E kontinye priye ansanm, sa kapab sove nou e anpil fwaye kapab pèmèt anpil fwaye pa kraze. Men lè w wè ke n ap viv, nou viv kousi kousa, hey, ou annik vini ou kite fatig la pran chak jou. M ka konprann gon jou, m ka konnen gon jou ou ka fatige wi, men li pa ka 7 o 7, li pa ka 7 sou 7 pou w ap fatige. O dyab la, e sa l bezwen li menm. Se plan dyab la sa. Pandan w pa priye epi konnen, pandan dyab la wè w pap priye, Ti boutèy dlo sa a sifi pou l mete yon diskisyon pou kraze fwaye a. Pou kraze, se sa wi. Men lè w ap priye, lè sa ta pral deranje, m jis gade m wè se sa w pale ap m di, ah babe, pa enpòtan pou pale pou li. Ok, m te mete l atè a l pa kontan, m retire l manmi. That's it. Ou pase w fè yon ti bo pou madanm ou, epi tout bagay fini. That's it. Mezanmi, nou pap kenbe w plis. Nou gentan pale anpil jodi a la e nou te vrèman enpòtan pou n te genyen premye envite nou nan Le Dialogue. Li menm ki te vin pataje, ki pou montre w ke gen espwa pou pe enpòt nan nou menm ki ta ka viv yon moman difisil, oubyen ki fèk sot pase yon moman difisil nan yon relasyon, ou gen dwa kapab di kyèt lavi fini pou ou paske ou pa wè kòman ou pral avanse, ok, gen ou gen dwa di ou menm ou pap janm renmen nan vi w ankò, bagay sa yo, men nou wè gen espwa paske li menm Nou wè sa k te rive l, men nou wè, yon fwa ke l te fè Bondye konfyans, Bondye pase avè l a mèvèy. E li di kounye a Bondye ba l bèl madanm ni, bèl pitit li, e li k pou di yon moun li te pase yon istwa konsa. Pou jan l toujou gen kè kontan, l toujou ap souri, ou pa ta janm imajine li t ap viv yon moman konsa. Alò, jounen jodi a, gen espwa pou ou menm frè m oubyen sè m, jèn gason nou menm ki poko marye oubyen ki gentan fiyanse, swa fiyansaj kraze, anpil fwa, se pou la gloire de Dieu. Fiyansaj sa a, se pou, se volonte Bondye ki bezwen manifeste nan lavi w, alò pa kite sa pote w ale. Ebyen jodi a cheri, m pa konn si w te gen yon dènye mo w t ap di, oubyen si Parin pa gen yon dènye mo l t ap di, li t ap, li t ap di piblik la. Si m gen yon dènye mo pou m di, avan tou, m ap remèsye nou, e ankò yon fwa, e pou konfyans nou plase e nan mwen pou apresyasyon nou bay parenn nou, se envite m nan show a. Kòm premye envite m kwè gon yon apresyasyon espesyal. Wè, wè, wè. Ebyen Tony, m kwè w ap gade show a. Alò, dènyè mo mwen pou piblik lan k ap gade, pou fanatik yo, m ap di nou, premye bagay la, pa janm neglije priye, rete nan lapriyè, epitou, lè nou gen relasyon nou, aprann fè youn konfyans, aprann fè youn konfyans, epi youn konn lòt pi plis. Obeyisans lan konte anpil, madanm obeyi avèk mari w, mari tou obeyi a madanm ou, paske li pa mande pou se youn ki pou obeyi avèk lòt. Paske pa bliye mesye yo, dèfwa nou toujou di nou se chèf. E wi, Bib la ba nou dwa chèf la, men pa bliye moun ki nan vi w la, li pa esklav ou. Li se jis yon konpayon de vi Bondye mete bò kote w. Menm jan li aple pou li respekte w la, ou menm tou ou aple pou w respekte l tou. Li aple pou li renmen w, ba w afeksyon love, ou aple pou w renmen l, ba li afeksyon love. Li aple pou li fidèl avèk ou, ou menm tou ou aple pou w fidèl avè l. Epi m kwè depi tout sa yo respekte nan fwaye a, pa gen pèsòn moun ki ka kraze fwaye sa. Kèlkeswa plan dyab la, kèlkeswa sa yo ta itilize, fè e manti, fè tripotay, fè adevè sa yo ta itilize, zam yo ta itilize kont nou menm nan, li san zefè nan lavi nou. Alò. Epi, pou m fini, m ap salye madanm mwen, cheri, m salye w m konnen. I love you baby. Yes, yes, yes. Bondye fè l. Alò, mezanmi, se tou. Ou pa ta, oh, m panse ou pa t ap di anyen. Ebyen, di moun yo, di dènye mo a non. Bon, parenn, nou pa gen mo, nou remèsye w anpil, anpil, anpil paske ou te chwa, ou te. Le plaisir est toujours partagé. Paske ou te aksepte a envitasyon nou, a envitasyon Markenda. Nou te ka fè show sa bèl pou nou jodi an. Ou menm ki t ap gade nou, nou di w mèsi pou tan w, paske ou te chita, ou te tande istwa lan. Ou tande istwa lan. Istwa lan tris, an menm tan, tristès la vin mennen yon jwa pi devan. Sa vle di, kèlkeswa, pe enpòt sitiyasyon w ap viv, menm si w wè li fè nwa, men gon lè Bondye ap fè li jou pou ou. E nou p ap sispann remèsye tout fanatik fidèl nou yo, tout moun ki te kòmante, tout moun ki te like, tout moun k ap pataje ansanm avèk yon zanmi. E nou toujou di sa, kòmantè yo vrèman, vrèman, vrèman enpòtan paske mwen menm a Maken, nou pa konn tout bagay. Nou menm tou, n ap aprann de ou menm. Sa vle di se pou toujou ankouraje nou, pataje l avèk yon zanmi. Epi, ti kritik yo vrèman, vrèman enpòtan. Mèsi a tout moun ki te pote koreksyon, te ekri nou, paske nou gen anpil moun, anpil moun k ap sipòte nou. Mèsi, mèsi, mèsi enfiniman. Bon, m te ka pran tout aprèmidi an la pou m ap remèsye nou, nou pa gen mo. Mèsi bokou, bokou, bokou. Epi, randevou an se pou next episode, si Bondye vle. Lòt semèn, si Dye vle. Rete avèk lapè de Dye, fè kè w kontan. Menm si pwoblèm lavi an, n konnen jan peyi an difisil, men avèk Bondye, nou kwè ke Bondye gen pou di yon mo pou ti peyi nou. Paske gen yon pwovèb ki di, depi tèt ou pa koupe, w ap met chapo kanmenm. Bondye beni w. Jezi ap retounen tande. Yes. Pa bliye sa. Pran Jezi nan lavi nou. Amen. Ciao, ciao. Ciao. Mèsi.